Mete non. Ye, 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 ye. Sa k ap fèt? Nou pa kwaze, papa. Nan fanmi. Sa cho. Ki mirak ou vizite nou jodi a? Ah, ou konnen, e nèg pa m nou ye, mesye, m pa ka pa tcheke. Ah, m pa t atann sa non, papa. Misye pa kòmsi li pa wè m, men. Ah. Yeah, sa k ap fèt? Gade. Ah, wè, gwo telefòn an nan men w, pa menm abòne ou pa abòne avè l. Pwofite mwen, bon, m bezwen abòne mwen. Oh, ou mèt tou abòne, monchè. M ap tou abòne. Abòne sou tout platfòm nèt wi, papa. Yeah, m ap fè sa. Tout platfòm wi, epi tou pataje kèk link tou wi, men. Yeah, m ap fè sa. Sa enpòtan wi, papa. Ok, m fini. Vwala, m fè w abòne avè m sou tout platfòm yo nèt, tankou YouTube, Instagram, tout kote. Depi m lage yon videyo, rapidman, epi. W ap jwenn tout notifikasyon. Yeah. Depi l lage pou 1, pou 2, w ap jwenn li menm. Tout platfòm, w abòne nèt. Pataje menm, envite zanmi w ap gade menm. Pa gen pwoblèm. Envite zanmi w, kounye a pou manje a. Mesye. Bon, ban m gentan pran de bwè. Ah, gason, nèg mesye. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, non. Non, bon tou ale. M tou ale, pita. Ebyen sa n ap fè men, n ap kwaze pita men. Yeah. Oh! Sa k fè la? Mesye, twò byen, twò byen amiche. Ah monchè, twò byen amiche monchè oh. Kounye a nou di m konsa pou m abòne avè nou sou tout platfòm. Ou pa ka siye bouch nan rido ba nèg la monchè, ah monchè. Mesye, lè m siye bouch mwen nan rido a mesye, se pou chak lè gen manje, pou m ka konnen. M tou abòne ak chanèl la.